Dèfwa w pa konn santi w raz, ou santi w abandone, tankou yon pyebwa ki sitiye nan yon savann ki pa antoure ak okenn lòt plant. Ou santi w nwi, w ap viv, men w pa santi w ap viv. Ou pa konn pouki w ap viv. Ou menm konn ap poze tèt ou kesyon, kòman w fè ateri nan milye kote w ye a? Ou pa gen zanmi, ou pa gen fanmi. Moun ou te konsidere ki enpòtan nan lavi w, montre w ou pa enpòtan nan lavi yo. Tout kouri kite w. Yo pa rele w, ni ekri w ankò. Lè ou menm ou ekri yo, yo li mesaj la, yo pa fè w repons. Aprè yo itilize yon pretèks o yo toujou bizi. Yo toujou gen yon eskiz pou yo prezante. Yo pa janm gen tan, fò ta di se achte y ap achte tan an. Ya. Mwen ta renmen ou konprann sa. Yo envesti tan yo nan bagay ki gen enpòtans pou yo. Se tout bon wi. Yo bay bagay yo bezwen atansyon. Kite m entèprete sa nan lòt sans pou ou. Mwen pa gen tan. Mwen pa gen tan. Lè yon moun di w li pa gen tan, se tankou li vle di w sa w ap di a pa enteresan. Sa w ap di a pa enpòtan oubyen ou menm ou pa enpòtan pou li. Yon moun ki gen enpòtans pou li, l ap fè tout efò pou mentni relasyon l avèk moun sa. Se vre, li gendwa pa gen tan. Si w te enpòtan pou li, menm lè li an difikilte pou wè w, men li t ap fè tout efò pou tande w souvan, paske li t ap toujou panse avè w. Pran chabon dife make sa nan mi lakay ou a. Yo pa chèche w, yo pa rele w, paske yo pa bezwen w. Ou pa teknisyen k ap rapòte solisyon nan pwoblèm yo. Ou menm k ap tande m, felisitasyon si w santi w an solitid. Ou menm ki santi w sèl, ou menm ki pa gen moun pou pale de tou e de ryen, ou pa gen moun pou ranse ni moun pou pale de avni w. Aktyèlman ou nan yon etap ki pi enpòtan nan lavi w, men ou pa konn sa. Ou nan yon pwosesis de transfòmasyon. Se nòmal pou santi w sèl, pou ka pran tan w pou konnen kiyès ou ye reyèlman. Anplis pou ka konn valè w ak enpòtans ou. Pa gen moun k ap anpeche w, ni moun k ap entewonp ou nan desizyon w gen pou w pran an, aksyon w gen pou w fè a. Piga w mete w lejè tankou pay pou lavi a pa pouse w tankou fatra mennen w kote l vle. Pou lavi a pa fè sa l vle avèk ou. Se sa ki fè mwen toujou ap choke nou pou nou aprann yon bagay. Fè valè nou nan kominote kote n ap viv la pou moun ka toujou chèche nou, pou moun ka toujou gen bezwen nou. Devlope konesans ou pou ka devni yon pyès enpòtan nan antouraj ou. Fè efò pou ka grandi de jou an jou, paske mond la dejenere nan men nou. Yo valorize nou alèd de sa nou posede ak konesans nou. Nou menm, antanke imen, nou fèt ak tout valè nou. Se pa byen materyèl ki ta dwe fè valè nou. Men n ap viv nan yon mond deteryote, yo ba nou valè selon de sa nou posede. Ou tande yo di w, si w pa gen anyen w pa vo anyen. Zanmi m kite m di w sa, depi w gen souf, Kontinye batay. Pa enkyete w dèske w an solitid. Ou te ka antoure ak plis ke 1000 moun epi w te ka toujou pou kò w. M toujou di nou lavi inik. Meyè fason pou konprann lavi fòk ou pou kò w. Jwi lavi w menm si w an solitid. Ou pa bezwen pè pou pran wout la sèl. Ou te fèt pou kò w. E mwen asire w w ap mouri pou kò w. Pou m di w byen, ou pa t janm pou kò w. E ou pap janm pou kò w. Tande reyalite a. Bondye nan syèl la avè w. Sa pa konsène si yon fanmi, yon zanmi vire do ba ou. Antoure w ak pwòp tèt ou. Fè kè w kontan. Pa chita tann pyès moun ki pou vin fè kè w kontan. Moun ou enpòtan pou yo ap toujou vle tande w, ap toujou vle wè w. Pa bliye, lè yon moun di w li pa gen tan, sa vle di li pa enterese, ou pa enpòtan pou li. Tout sa ki enpòtan pou yon moun, li toujou fè sakrifis pou li. Pa mete w tankou pay pou lavi a pa pouse w tankou fatra pou l pa mennen w kote l vle. Pa bliye non pa m se Bòs Jòj, pwofite swiv mwen sou Facebook, Twitter, Instagram. Abòne a chanèl YouTube mwen pou nou ka toujou rete konekte. Bow!